Jenerasyon moun ki te viv avan 1986 yo te viv yon Ayiti konplètman diferan. M pa di l te bon, m di l te diferan. Paske peyi a te stab politikman. Te gen yon rejim ki te pase anviwon 30 an nan tèt peyi a. Donk, zafè 5, chak 5 an voye l ale a, pa t gen sa. Moun sa yo pa t konn bagay sa. E anplis, kòm se te yon rejim ki pa t nan kaka, sitou pou papa a, li te trè difisil pou l te kite gwoup bandi pran pye nan peyi a. Deja, ou gen dwa pa t menm gen zam, ou pa t bandi, ou pa t anyen ditou, yon senp pawòl ou te di, yon senp pawòl degrenngòch ou te di, te ka voye w al wè bawon. Donk, lè se rejim sa a ki te nan tèt peyi a, li te vrèman difisil, vwa enposib, pou te gen yon Babekyou, yon Izo, yon Ti Lapli, yon Lanmò 100 Jou, yon Jeff Gwo Lwa ki te egziste. Dayè, yo pa t ap gen tan pou yo menm boujonnen ditou, paske l t ap gentan retire yo nan tè depi lè yo fèk ap jèmen. Yo pa t ap gen tan pran rasin ditou. E sa k fè pou kèk granmoun ki te viv anba rejim sa a, moun sa yo ki te jèn alepòk, Ayiti sa a y ap gad la a se tankou yon move rèv li ye pou yo. S on kochma. Yo pa ka kwè ke se peyi sa yo te konnen an ki fini nan eta sa a.